Cheri, sa k fè m mande w nimewo telefòn mwen, ou wè la pi ba la toujou gen vòlè. Azè m t ap rele w, m di w cheri, ban m di w, yo pa vòlè telefòn ou, ou byen rive lakay ou? E pou sa sèlman cheri. Kòman w ta konprann yo vòlè telefòn mwen, w ap di w ap rele mwen? An men yo gen dwa pa pran l, sa ka rive w gen chans yo pa pran l cheri. Li pa enpòtan mesye, mwen pran nimewo telefòn mwen, ok? Si, si. Alo? Oh! Papa Zimbabwe, sa k ap fèt? Oh, shit, telefòn sa toujou ap ban m pwoblèm wi, pwoblèm ekoutè, mwen mete sou spikè. Bawon Lakwa. Ah, ti gason, wi travay la m ap kòmanse fè pou ou. Hey! Ti fanm ki rele Fara a, sa pou m fè avè l? Woy! Fara? Wè Fara li menm, se ex mwen. Fara, ou pa bezwen touye Fara non. Papa pa bezwen touye Fara. Paske se yon bon ti ex li te ye, li te myaw anpil, li te dous. Wo, w ap kase pye l, ou mèt kase pye l. Kase pye l, mhm. Oh! Pa gen pwoblèm. E sa k rele Kasandra a? Sa m fè a Kasandra? Kasandra, ou wè Kasandra li menm, li pase l wè gen gwo bouda, Kasandra gen gwo bouda, l ap mache, l ap fè stil sou mwen. Papa konn sa w fè Kasandra li menm? W ap fout li yon dyare 15 jou. Gade pou l degrese, pou l pa janm fè stil sou moun ankò. Ti gason, e sa ki rele Dalin nan? Dalin, wo, wè Dalin li menm, m mande l nimewo telefòn li, l ap fè stil sou mwen. Ou konn sa w fè pou li papa? Fout l yon kout lè. Fout l yon kout lè, vaw! Oh! Fout l yon kout lè! Anben ti gason sa l ap. Oh ok, nenpòt kote l tonbe, l tonbe. Bawon Lakwa, pa gen danje. Pou rès la, m ap pase nan peristil la. M ap vin pale avè w. Ok papa. Ayibobo. M ap ret tann ou nan peristil la, ok. Wi. Wi cheri. Wi, m ap ba w nimewo a, wi, ou mèt pran l. Wi, nimewo, pa gen pwoblèm cheri. Wi, m ap tou ba ou li epi. Pa gen pwoblèm manmasita. Mete nimewo la la. Ok. Tou met non pou ou? Ou mèt tou bipe m wi. M ap pran nimewo a. M ap bipe w al tilo cheri. Enben ok. Oh Jezi gad kote m ta pral mouri pou yon ti nimewo telefòn. Oh! Gade men sa ta pral fè ougan lan touye m pou yon ti nimewo telefòn. Oh Jezi. Souf mwen. Souf mwen ap koupe. Mamacita, mamacita.